Fanatik pou peyi a, men mwen konn sa m ka fè la. Kyèt. Oh! Gade manzè mesye, dat m ap pale a manzè. Konsa w ap pase la, ou pa ka menm salye moun nan? Ah, men m panse si m pa salye w sa pa yon pwoblèm. Ou pa rekonèt mwen? Non, m rekonèt ou, ou pa raple m. Dat m ap pale avè w, byen plizyè tan m ap pale avè w, ou pa janm kanpe pale avè m. Menm pase w ap pase devan m ou pa ka salye m tou. Lavi a t mande sa oubyen presyon? Gade m byen pou wè. Gade m de la tèt o pye. Pou wè si yon moun tankou w ap janm posede m nan vi m. Poukisa w fè sa? Gade. Ou tankou e. Ou pa sot al preche? Cheri, e nesans mwen e konsa m ye, tout fanmi m Wi, nou menm, depi nou menm gason ayisyen, sitou pou gason kretyen, depi wè nou pa jwenn, nou toujou di konsa, oh e nesans mwen, e konsa, etsetera, etsetera. Ou pa konsa? Se pa paske w pa renmen m, cheri. Ou gen dwa pa renmen m, e volonte w, ou konprann sa m vle di w? Men sa pa vle di pou w ap blaze m konsa, gade kijan m ye, sexy. M pa sanble avè w, gade m gade w pou wè. Yon fanm ki pa sanble avè w. Ban m di w yon bagay, ou wè lè w ap kanpe yon fanm nan lari, gade de stil de fanm w ap kanpe. Se la. Kote w konnen, kote w konnen m ap manyen w? Kote w konnen? Sa ka rive menm konn wè w, ou gen dwa pa rekonèt. An ou jis konn wè a moun. Men m abitye pale avè w. Men, w ap wè, nou sou moun tande nou nan kòlèt, depi moun sa pase nou menm nèg yo se sa kenbe ti pye nou tande bann enpav. Sa vle di w pa mezi pye m? Pou yon fanm tankou m ka mezi pye w, pou gade m de la tèt o pye, pou yon fanm tankou m si m ka mezi pye w. M konn Bondye ap ban m chans la kanmenm. Ou menm ap pa ban m chans la, men Bondye ap ban m chans la, tande. E pa yon pwoblèm. Jou va jou vyen, kaka je pa linèt, se pwèl je l fè rèd. Konprann sa m vle di w la? Ebyen pa gen pwoblèm non. Men oke. Men sa l di nan la m pa mezi pye l konnen kraze m nan peyi sa. Pa ka pa wè l. M ap pran tan m. Mwen yon nèg prese, e makro wi. M ap pran tan m. M pa di non, m ap kwaze avè l. E dènye jou pou m pale avè l. Tonnè kraze m, dènye jou pou m pale avè l. Dènye, dènye jou pou m pale avè l. Mwen wè sa. M ap wè si nan regrè si pa egziste. Mwen menm, Marco fòm konn imilye m, gade kaka mesye. M ap pa imilye Marco, m ap pran kanmenm. Kèt mesye. Kèt sa manzè fè m a mwen la menm. Sa manzè fè m talè a menm. L ap peye m sa kanmenm menn. Ala nonm pwoblèm oh chache mezi pye m menn manzè frekan menn. Oh ke l ap peye m sa mwen Marco nèg prese. M pa jwe non fanm lan sa wè m konsa monchè. E m renmen manzè men m pap fè l mal non men m renmen l. E l ap vin jwenn mwen nenpòt fason an. Ou konn sa m vle di w la? L ap vin jwenn mwen nenpòt fason. Oh sa e pa manzè? M pa konn avè l non. Li jwenn byen kontan tonnè boule. Oh. E pa lè sa on pran bonbon li ye pa tout kote m fè maten an nan dèyè men men jodi an la e jou m rankontre avè l. Oh oh. Enben sa mesye sa renmen la. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè tout bagay, ou wè lanati byen, poukisa w pa vle? Wè li, tout kote m pase m kwaze avè l. Talè, on po gongon ye? Li pa po gongon cheri. E lanmou t mande sa, e ou wè Bondye dakò, lanati dakò. Bondye dakò, lanati dakò. Kote te a Bondye? E m pa bezwen menm site espri yo. M pa konprann sa tou lè yon moun pa renmen w. Ou pa konn tande lè yon moun di w li pa renmen w? Moun nan li pa vle w, ou pa mezi pye m. M pa mezi pye w? Non. Ou konsa w chwazi di m pa mezi pye w? Wi, ou pa mezi pye m. Konsa menm? Mwen wi. Ou menm menm. Ki ta renmen w? Oh! Cheri.